M kòmanse avèk yon imaj sou ekran paske m pale rapid jodi an, paske pandan m ap pale la, gon sitiyasyon vrèman tèt chaje a Matisan, a Fontamara. M pral montre n kisa k peyi Dayiti a. Ti tonton sa t sou ekran, imaj lan pa de trè bòn kalite. Alò se Big ki la, men premye imaj ke nou wè an, patnè nwa sa, se misye yo rele Bout Black. Nan Fontamara dan le tan, tout moun konnen non misye se Delès. Delès alyas Black, Bout Black. Ke m te pale n deja de misye. M pral montre n kisa k peyi Dayiti an. Misye s on nèg ki t ap bay anpil pwoblèm a Fontamara. Kriminèl nan dènye nivo. Misye asasinen moun pou dan ri. Pami moun misye tiye, plizyè polisye. E gon enspektè de polis misye te asasinen. Lè yo arete misye nan Lenbe, misye deklare devan lapolisye yo, ajan dcpj, misye di si polisye a te leve l t ap tire l ankò. M pa bezwen di n, se epòk sa yo te arete misye. M pral montre n kisa k peyi Dayiti an. Misye t ap kòmande sou Fontamara, misye tiye anpil moun. Sa di misye te alye Tibwa dans un premier temps, misye te konn ap vide bal sou nèg Gran Ravin. Aprè sa bagay la cho pou misye. Yo arete misye l sove nan prizon. Misye desann nan departeman de l'Artibonite. Ou tande sa? Menm jan avèk Arnel Joseph ki t ap kòmande sou departeman de l'Ouest, egalman departeman de l'Artibonite. Misye kite departeman de l'Ouest, misye al kòmande nan departeman de l'Artibonite. Delès, alyas Bout Black. Misye al frape jis nan Liancourt. Misye pa jwe ak pèsòn moun. Finalman, lapolis nan departeman de l'Artibonite di sètase fò yo mete misye anba kòd. Lè misye estime gen ankèt ki ap mennen, gen antèn ki sou li, misye kite Liancourt. Misye al jete l jis nan Lenbe, tande wi, nan departeman Nò peyi Dayiti. Pou m montre n kòman Ayiti se yon peyi ki difisil, lè m di l se yon verite m ap ba nou. Enben, lapolis nan departeman Lartibonit, de konsè ak lapolis nan Nò peyi an, yo mete misye anba kòd. E youn nan nèg ki te planifye operasyon pou te arete misye, si memwa m pa fè m defo, se te enspektè Robert Montina. Yo fouke misye, e se nan peryòd sa w ap gade imaj ki sou ekran an. M pa t gen tan pou m te fè n tande videyo sa kote misye t ap pale. Tande wi peyi a. Yo arete misye, yo vin avè l, yo mete l nan prizon Senmak. Pandan misye nan Senmak, yo transfere misye nan prizon Pòtoprens. Sa vle di tout polisye ki te arete Black, jiskaprezan yo konnen Black anndan prizon. Ban m repran sa m di la. Tande wi, tout polisye ki te patisipe nan operasyon pou te arete Black n ap gade sou ekran an, yo tout konnen Black fèmen anndan prizon. Yo transfere misye nan prizon Kwadèboukè. Nan peryòd evazyon klasik pou te mete Arnel Joseph deyò, Black nan lari. Pèsòn pa janm konn sa. Se gras ak yon mesye t rele Theriel Thelus, yo rele l TT, ki pral aprann peyi an Black pa nan prizon ankò. Gon jounalis ki di, oh, nèg sa yo ap pale yon sèl sijè, èske se espesyalis nan gang li ye? Ebyen, se TT k ap bay peyi a kalite enfòmasyon sa yo, ki pwoblèm ou gen ak sa frè? Jis rete tande epi pita pou al ka fè emisyon nan pi bèl. Ou konprann sa ou menm? Tande peyi a! Nan evazyon klasik ki te fèt lan, paske prizon pa t kraze, lentansyon se te al libere Arnel. Menm jan an 2014, m kwè se te 10 out 2014, yo te fè menm bagay lan, prizon an pa t kraze. Lentansyon se te pou al libere nan epòk sa, Clifford Brandt. Ou sonje sa? Hein? Se te lentansyon. E misye manke ale wi. E misye fin lage pye l, travèse fwontyè, yo pran misye. E koulè misye t trayi l wi. E koulè misye. Si misye menm koulè avèk Black anba l t ap chape, e koulè misye trayi l. Ou konprann? Epi yo pran misye fasilman. Li te idantifyab. Ebyen se menm reyalite sa pou Anèl. Lè nèg yo al ouvri pou Anèl soti, epi yon pakèt nèg soti. Nèg ki pat vle sòti, li pat sòti, se te zanmi an, li te la tou wi, e kòman mouche rele ankò, Sonson la Familia. E misye te di l men li pa nan bagay konsa, si l ap libere, l ap libere de manyè legal. Li pat chwazi sove. Ou la? Ebyen tande non. Black nan lari. Men pèsòn pa janm konnen si Black nan lari. Se lè m ap chèche enfòmasyon paske gen kalite kout bal k ap pete nan zòn, ou oblije al ankete pou konnen ki spesyalis nan tire sa. Paske kout bal sa yo e pa ti jwè piti k ap pete yo. Lè m al mennen ankèt mwen sou zòn Remi, epi m rann mwen kont ke gon sòlda tou nèf nan mitan nèg yo ki se bout blak, ki pa manje anyen frèt. Lè misye sòti nan Remi sou machin li, l ap rantre Site Doudoun, se yon peyi espesyal. M4 li nan do l, valiz bal li nan do li, ou la, epi chak sou kote l gon 9 milimèt. M di kèt mesye. M pale ak kèk polisye, m di yo sa. M di yo sa, men sa yo ka fè anyen. Paske, gen anpil enfòmasyon m vin ba nou aprè. M pale ak kèk polisye, men anyen pa fèt. Epi m di peyi a atansyon. Paske pou, m di w menm polisye ta arete misye, ou konnen l anndan prizon. Poutan blak nan lari, misye ap opere. Kidnaping, moun k ap mouri kwadèboukè, blak, misye la. Kounye a, kisa k pral rive? Tande wi peyi a. Premye chèf gang Site Doudou nan ki rele Y. Yves Lionel alyas Y. Misye lage pye l li kite baz la. Ke m montre n imaj sa yo deja, m a retounen sou yo tanzantan. Bout Black pwente sou misye ta sanble bezwen pou l renouvle. Ke m te di sa isi an. Se yon peyi difisil wi. Mwen gen enfòmasyon ke misye gen pou l kite Kwadèboukè pou l al renouvle pwen l jis nan depatman sidès peyi an, kay yon bòkò. M t ap chèche non bòkò a, men m vin rann mwen kont ke li pa enpòtan. Nèg la ap fè travay li, se paske peyi a pa gen otorite k ap siveye l. Misye kite Kwadèboukè, misye pase pa Fonvèrèt, li pase pa Tyòt pou l travèse sou Jakmèl pou l al jwenn bòkò a. Mwen alète dè zotorite o nivo de la pnh sou sa, pa gen okenn entèvansyon ki fèt. Bout Black ale, li renouvle pwen li kay bòkò a. Misye pase pa Benè, li retounen nan Kwadèboukè. Li vin pi chèf. Kounye a, lè misye retounen, kounye a pwen l renouvle, l santi l pwisan. Kounye a misye ale pou l al mete Dominique deyò nan site Doudoun. Paske tout lè Yonyon te la, misye t ap rasanble zam pou l vin kòmande. Poukisa? Paske misye gen yon sèl entansyon, se al repran Fontamara pou l al dirije l jan l t ap fè sa dan le tan. Ou tande sa m ap di nou la a? Ebyen, le simple fait que baz 400 mawozo se menm alye nèg Izo yo, yo pa gen pwoblèm. E se la a bagay la konplike a wi. Paske nèg sa yo, yo fè pati de G pèp, yo pa nan G 9. G pèp se Ti Gabriel nan Bouklin Site Solèy. Sa vle di ke Kwadèboukè se alye Ti Gabriel. E sa t fè lè w wè gen goumen nan Bon Repo ant baz Chen Mechan ki se alye G 9 e Kwadèboukè, premye sa k rive se ke nèg Ti Gabriel yo, yo atake nan Tayson. Pou yo ka pote ranfò avèk nèg Kwadèboukè yo baz 400 Mawozo. Sa vle di ke nèg Kwadèboukè, baz 400 Mawozo, yo se alye nèg Bèlè. Tande byen sa m di n la wi. Yo se alye nèg Bèlè. Yo se alye nèg Site Solèy nan Bouklin baz Ti Gabriyèl. E yo se alye chèf gang Izo nan Vilaj de Dye. Epi tande sa m pral ba nou kòm enfòmasyon. Paske Yonyon pa la, kòlèg vin tonbe, e Lanmò 100 jou te kòmanse panike paske madan Yonyon t al pote bout blak plent pou Lanmò 100 jou. Paske madan Yonyon te di ke gen lajan lanmò konn bay regilyèman, le fè ke Yonyon pa la, kounye a Lanmò 100 jou mande fòk li prita fi a pou l kontinye bay lajan. Li t al pote bout blak plent ansanm avèk kòlèg. Kòlèg la ale, men lanmò toujou gen krentif, li pa konn sa bout blak ka fè l. Paske blak bezwen kòmande. Misye wè bagay la poko twò fasil pou li, paske gon pakèt lòt sòlda t bezwen chèf, pami yo 69, ke m pale n de li, Tchouko, etsetera. Eben misye kounye a li rann li ki kote? Nan Vilaj de Dye. Misye al rejwenn gang Izo 5 segond, misye al rejwenn baz Ti Lapli anba a. Tout kout bal k ap pete Matisan depi yè pou rive moman n ap pale la a, se Black ki lakoz. E! Enfòmasyon! An reyaksyon, an konsekans, maten an de trè to, misye blese par bal. Malerezman l blese, erezman il devrait être mortellement blessé. Misye blese par bal nan e sa k fè gen tout kout bal k ap tire Matisan pou lenstan. Pandan m ap pale avè nou la a, bout blak anndan Vilaj de Dye, misye ap pran swen e nèg yo gen medsen prive anndan an k ap ba yo swen anndan vilaj la. Yo rele m Theriel Thelus Fier. Rezon fondamantal tout kout bal sa yo ap tire depi yè a Matisan, a Fontamara, moun pa ka dòmi lakay yo, kout bal fè mikalaw, ebyen se gè la ki kontinye ant nèg Vilaj, nèg Gran Ravin ak Ti Bwa, rezon an senp, se paske bout blak ki te nan 400 Mawozo, misye kite Kwadèboukè, li desann nan Vilaj de Dye, misye al pote ranfò avèk 5 segond, men lide se pou l ka vin kòmande li menm, e nèg yo bezwen plase misye a Matisan 23, misyon ki parèt difisil, paske Krisla pa vle misye vin kòmande 23. Paske Krisla di, si misye al kòmande Matisan 23, sa vle di otomatikman li pral pran kontwòl Fontamara, li pral kraze biznis li. Epi sa k pase ak kout bal fè mikalaw, gè la kontinye antre Ti Bwa, Gran Ravin, Vilaj de Dye. C'est l'information du jour.